Hi guys, sa kap fèt, sa kap fèt, se Tatoun, jodi an m tounen back ak yon ti tèt videyo pou nou. Ti tèt videyo jodi an, tout sa nou ta renmen konnen, pa vre bebe? Exact. Tout moun ki te kanpe, ou mèt al chita paske wap jwenn koze. Avan m kòmanse avèk videyo a, map pran ti tan pou m remèsye chak grenn abòne m yo. E ou menm ki poko fè sa, fè sa ou pap regrèt. Avèk sa. Abòne, abòne, pataje. Pataje videyo yo. Avèk sa ou konn anpil de atis Tatoun, anpil de fanmi sa wap fè pati de fanmi paske depi w abòne avèk chanèl la, atis Tatoun ap konekte ansanm avè w, wap wè nou vin fè yon sèl fanmi. Nou pap fè videyo a twò long, touswit nap antre nan videyo a. Videyo jodi an, m sonje ke nou te fè yon videyo sou chanèl la, nou te pale kòman ke nou te fè rekonèt pou la premyè fwa e kijan nou te fè vin renmen. Jodi an, mwen vin pale nou kòman ke lè m ta pral rankontre bebe, tankou nou te konn pale nan telefòn, sèt lè m te Chili, bagay sa yo, men lè n, kòmsi lè m vin isi Brezil, lè m pral rankontre ansanm avè l pou l te vin jwenn mwen, pou l te vin jwenn mwen pou la premyè fwa. Kounye a la, kote ke li te gentan di m bò isi an papye yon ti jan difisil paske m te ale nan yon lòt vil, Epi, m fin fè papye m, epi m t ap vin Santa Catalina pou m te vin rankontre ansanm avè l. Mezanmi, timoun! Nou konn bagay yo. Nou konnen lè nou pral rankontre avèk yon moun pou la premyè fwa, kòmsi w pral rankontre ansanm avèk moun nan, mezanmi! Hey! Timoun, m nan bis lan. Li la, l ap ekri m, l ap rele m. Kote w ye la? Kote w ye la? Mwen menm m bliye enpe, fò w ede m wi. Oh, kote w ye la? Kote w ye la prèske rive? M di wi, m prèske rive. M di konsa, ebyen voye adrès la mwen si m rive m poko wè w pou m annik pran yon taksi bay sa. Li di m di w m ap vini. Bay sa o. Efektivman, genlè li al kanpe, bis la vin rive a nenpòt 9 è di swa, be. 9 è di swa. Bis la rive a 10 è, li di m bis la ap rive a 9 è, m ale m depi 8 è edmi m gentan la, m al tann li. Depi a 6 è w la, paske li kanpe. M al tann li. Mwen m a yon kouzin mwen, m al tann li. M nan bis lan timoun pitit. Nou menm, jèn fi, nou konnen lè n pral rankontre. M di konsa, m ret la m ap fè imajinasyon. M di, o Bondye, lè m pral kote l la la, lè m pral rankontre ansanm avè l, kisa pou m fè? E pou m bo l? E pou m ba l akolad? E pou m, sa pou m fè? E pou m salye l oubyen m pa konnen? Fò di sa w te fè tou. Kounye a la, m ret la m ap imajine. M di, lè m rive, m ap jis, m pa konnen. M pa konn sa pou m fè. Efektivman, vre timoun, bis lan rive. Lè m gad nan bis la, premye moun m wè k atè a e li menm ansanm avèk yon kouzin li. Kounye a, kisa m te fè byen? Kounye a m te di. Lè l parèt, lè l parèt, li wè nou de a kanpe, epi li salye kouzin mwen, epi tou l parèt sou mwen, li di, Bonswa, mesye Frankel. M di, Bonswa, mesye Frankel. M te vin avèk yon malèt avèk yon lòt bagay m te pote ankò. Epi m tèlman egare, m wè kouzin nan. M te salye kouzin ou an, m tèlman egare, m pa konn sa m fè. Kounye a, m desann machin nan, bagay sa, kounye a, li pran bagay la nan men m. Kounye a, lè nou vin pran taksi, m nan taksi an, m pa konnen, m di konsa, ou gen pou al gen madanm wi. Kote l pral mete m la Jezi? Ou gen pou wè l ap mete m kay, kay, m potko konn se kouzin li non. M di kay ti dam sa genlè zanmi l, li tou vin avè l epi l ap fè yon ti kout dòmi avè m nan aswè, nan demen si Dye ve, pou l ale. Kisa m te di w? Esplike non, kite l non. Tout sa se imajinasyon. Nou konnen imajinasyon dèfwa li rann anpil relasyon kraze. Paske nan imajinasyon ou ka imajine anpil bagay ki pa gen rapò ansanm avèk relasyon nou oubyen ansanm avèk sa n ap imajine yo. Paske mwen, daprè mwen, m wè imajinasyon se youn nan kòmsi chòk ki egziste nan relasyon paske sa w imajine a, ou gen tout chans pou w wè l tankou nan sware ou ka dòmi ou wè, piske w t ap imajine mennaj ou ki te ansanm avèk yon fi oubyen bagay ou dòmi ou reve menm bagay la, ou wè sa m di nou? Epi lè l vin rive lakay mwen, m vin mennen l lakay mwen, m di l men chanm mwen, bagay sa yo, li di m non, li di m e pa vre, li di m si e chanm ou, si e chanm ou, montre m rad ou. Kounye a m di men rad mwen, li di an e vre sa w bezwen fè, sa vle di ou byen gen fanm ou depi tann dat sa m pa wè w la, Jan m konnen w cho, ou gen fanm ou, ou vin pran m la, ou vin mete m la, vle di w ap vin kite m la, apre sa ou pral lakay ou, di m non, di m non. Imajinasyon timoun, imajinasyon. Kounye a m di l non, m di l men rad mwen, men malèt mwen, men rad mwen, men tout bagay mwen. Li di, a m pa kwè, ou vin a de grenn, sa vle di pou m pa sispèk. Pou m pa sispèk, li met dlo pou mwen m al benyen, bagay sa, met dlo pou mwen. Lè l fin met dlo pou mwen m al benyen, bagay sa, li pote savon mwen, li pote Kisa l te pot mwen sèvyèt li kanpe la devan douch la timoun mwen tire rad sou mwen li kanpe. kanpe l pa deplase. Li ta fèmen douch la, li deplase, l kanpe la. M retire rad sou mwen, m retire rad sou mwen, m benyen byen benyen. Aprè sa, m antre nan chanm nan, bagay sa. Paske mwen e sèl li menm ki nan chanm nan, kouzin li an nan chanm pa l, bagay sa. Kounye a la menm m wè rad li, m ret la, m ap gade tout kote. Epi m ap imajine yon ta de bagay, bagay sa yo. Kounye a la, lè m fin benyen, li te m manje, li te ban m manje, apre sa m manje, bagay sa yo. Apre sa, nou vin kouche. Sa e ti sa m sonje. Ou menm degaje w, di kòman w te santi w, kòman w te ye. Mwen, antanke kòmsi, pou la premyè fwa mwen pral, m prale kòmsi dèyè l pou l vin jwenn mwen oubyen pou l vin lakay mwen kòmsi pou n al viv ansanm. M te ap reflechi yon pakèt bagay paske nan lavi nou konnen viv ansanm se pa yon bagay ki ase fasil. Ou konprann sa m di nou an? Kèlkeswa jan nou wè relasyon oubyen nou wè de moun k ap viv, k ap viv, piga nou panse antre yo pa konn gen ti mimi, pa konn gen ti diskisyon, bagay sa. Paske gen anpil moun ki panse depi w nan relasyon, ou fin rive, depi moun nan renmen w, sa vle di ou p ap janm gen pwoblèm. Gen anpil moun ki di depi w gen ti pwoblèm nan relasyon, sa vle di se paske moun nan pa renmen w. Poutan e pa janm sa l ye. Relasyon se youn nan bagay kòmsi ki toujou gen ti diskisyon. Se youn nan bagay ki pral fè w kenbe tèt ou dwat, ki pral fè w kòmsi kenbe moral ou wo pou w pa dezisti oubyen pou w pa kraze kite sa nan relasyon an, ou konprann? Mwen menm, youn nan bagay mwen menm ki te kòmsi, ki te, ki m t ap imajine, m t ap di kèt, èske jan m te konprann li an oubyen jan m te konn wè l Chili an, jan m te konn wè l avan an, jan m wè l nan telefòn nan, èske konsa l ye vre, èske se menm moun nan m ap toujou jwenn oubyen bagay kòmsi. Epi vrèman vre, nou vin ansanm, nou vin la vre, nou rankontre bagay. Epi, men, Jou swa sa a, timoun, jou swa sa a. Mwen panse, nenpòt gason kòmsi, oubyen yon fi tou, paske fi an li menm li gen sansasyon tou, ki pral rankontre avèk mennaj li pou la premyè fwa, kòmsi li pa ka wait. Li pa ka wait pou l tann kòmsi pou l, pou l, pou l, pou l wè, epi li pa ka, pou l debouche. Lè fin ou pa konn ki sa w ta fè, ki jan w ta aji a moun nan, bagay sa yo. Epi, lè nou kouche, bay, epi nou kouche, epi tou. Li kouche, li mete de ti men nan front. M di, oh, m di, ou mèt ouvè kò w, ou mèt ouvè kò w, e lakay ou ye, bagay sa yo. Men mwen, m konnen, m se yon moun kòmsi ki pa aji kòmsi, tankou tout moun, m toujou reflechi, bagay sa yo. M ap pale avè l, n ap pale, n ap pale ti pawòl nou, pale ti pawòl nou, epi tou, Epi tou, Kisa? Epi, Solèy la chavire. Non, men, pa gen okenn solèy chavire, baby. Bay bagay la byen. Bay li byen. Kounya, nou vin ap viv, n ap viv, n ap fonksyone ansanm, bagay sa yo. Epi m te di l, m pral chache travay pou li. M te di l, m pral chache travay pou li, bagay sa yo. Epi, nan demen si Dye ve, m te gentan pran fich nan travay mwen pou li, m mennen, m ranpli fich lan, bagay sa yo, epi Bebe talè, li ret la, l kouche konsa, tanzantan l fon ti avanse sou mwen. Sa e li, wi, tanzantan. Sa e li, tanzantan. Li fon ti avanse, l pa konn sa pou l fè, li bezwen mwen ti bouch mwen, ti figi m nan nwit lan, l ap manyen m, bagay sa yo, li vire, m ret la, m ret, ou konnen m malen! M pa vle yo kenbe m. Kounye a la, li rete, l di m non, fò alèz, bagay sa, l ap manyen ti bouch mwen, bagay sa yo. Li vini, l bo m, li bo m, kite l bo m, wi, m kite l bo m, bagay sa, apre sa m retounen m kouche, m vire ankò. Ou pa di sa yo non, ou pa di yo non. Non, e, ou konnen, nan may li, sa vle di, sa li menm li te konprann. A, kòmsi n ap viv ansanm, li kwè m gentan fè, kòmsi prèske tout tan sa, nou pa wè, nou pa kwaze, bagay sa yo, ou konprann? Sa vle di li gen yon pakèt dout nan lespri l. Bon, nou konnen dout sa yo youn nan bagay kòmsi ki ka mennen moun nan lanfè tankou moun yo di an. Paske anpil fwa kòmsi dout ou genyen yo, se yo menm k ap rann ou kòmsi mal pase. E ou menm, kisa w te panse? Mwen menm, m di sa m te panse yo deja, m panse imajinasyon m yo se sa yo te ye, se tip de moun m pral rankontre a, ki moun li te ye, ki moun li te ye, ki jan de moun m pral rankontre, kòman m pral viv a moun sa, jis bagay kòmsi kòman nou pral viv nan kay, èske moun sa pa yon moun, ou konprann, paske mwen m pa t, nou te, se sèt nou te rekonèt, nou te konn pale, men an gran pale nou se nan telefòn nou te fè sa, ou wè sa m di w lan, sa vle di imajine w kòmsi moun sa kounye a ou pral viv avè l, ou pa konn se pou dyab, ou pa konn sa l ye non, Se pou dyab li ye. Sa vin rive ke m vin ranpli fich pou li, m mennen nan travay lan, yo voye l al fè egzamen, bagay, m fè tout pakou yo ansanm avè l kounye a. Nou vin ap travay, epi lè l al vizite sektè, li pa di m si e nan sektè m nan l ap vin travay non. Li pa, m pa wè l tou, paske kote m t ap travay lan m pa t wè l. Epi tou, nan entegrasyon, Kote m wè l vin travay, e drèt nan sektè m nan kote m te. Menm sektè, menm kote. Nou vin ap travay, n ap travay nan menm sektè, menm kote, e, ou konprann? N ap viv ansanm, n ap bay. Men antre nou, nou toujou ap kominike, men sa n ta vle fè, men sa n ta vle fè, men sa n ta vle fè. Sa vle di sa a se youn nan pwen fò nou, nou genyen nan relasyon, se kominikasyon. Mwen, daprè mwen, m panse ke e nan tout eksperyans m fè, se premye moun ke m jwenn kòmsi premye moun m ansanm avè l ke nou alèz, nou trip, nou bay tout ti blag nou, nou tout jounen n ap ri. Nou gen pou nou fè yon videyo yon jounen nan lavi nou pou nou tande fan yo. Ret branche. Pa bliye kòmsi ankouraje koup sa, abòne avèk chanèl lan, pataje videyo nou yo, like, kite ti kòmantè pou nou di sa w ta renmen nou pale, de kisa w ta renmen nou pale, de kisa w ta renmen nou fè sou chanèl la, kisa w ta renmen nou fè. Ou konprann? Mwen, daprè mwen, m panse se youn nan meyè moun ke m rankontre, pou m pa di youn nan pi, pou m pa di pi bon moun ke m rankontre, moun ki trè amizan, E nou bay blag, nou fè tout kalite blag, nou fè tout kalite ti blag, nou bay tout ti blag nan kay la. Nou viv nan kay la. Anfen. Li fè m fache, li fè m ri anpil. E n ap vin nan yon videyo, premye kont nou te fè, premye ti kont nou fè. N ap vin nan yon ti videyo pou nou. Gade, se yon ti bagay ki tèlman bèl, menm nou menm n ap ri. Premye ti kont nou fè. Malgre sa, nou toujou rete konekte, nou toujou ansanm, ok? Men. Nou la, ok, jan nou ka wè la, nou toujou la. Bay sa yo pa bliye. Abòne, like, kòmante, pataje. M pral ban nou yon ti blag timoun, e, lè l, ou konnen lè l fèk vini pou l te dòmi, li bave timoun, li bave lè l ap dòmi. E, bebe a pa nan kriye nan. Li bave timoun. Kounye a la. Mande l si l pa bave tou. Wi, mande l. Lè l dòmi. Li fè videyo m. Lè li voup, li pantan konnen, lè li pantan konnen a bave a koule bò bouch. M dòmi sou lestomak li. Bave pa konnen. Estomak ou t bave tou. Li fè videyo m met la o m ba. Li tèlman bave timoun anfen. Yon. Li bave anpil. Mande l si pa bave tou fan yo. Mande l si pa bave. Pou jis kounye a depi l pantan nan dòmi lè li voup li kouri tiye bouch li pase l konnen m ap di ou bave ou bave timoun. E timoun gen de bagay m renmen nan bebe. Ou wè, m renmen de, e bebe m konn di sa, m renmen de bagay nan li. M renmen lè m kouche, tankou m gen dwa kouche m pa met tèt mwen sou zòrye, epi l gen dwa te nan telefòn dòmi pran m, lè l vin kouche li leve tèt mwen. Lè konsa li fè m tèlman panse a manman m, li fè m santi m s on rèn, li leve tèt mwen li mete sou zòrye a, li kouvri m a dra. Aprè sa m gon lòt bagay m renmen lakay li anpil, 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 anpil. Dèfwa depi l wè m pa ka dòmi, m mal pou m dòmi, li vini, li pran m, li mete m kouche sou lestomak li, Epi mwen menm lè m fon ti pantan, m jwenn tout bave yo, m ap kouri retire bave. M ap kouri siye yo mwen. E li di non, ou mèt ret, ou mèt kouche kouche w la, ou mèt ret bave, ou mèt kouche la. M renmen sa anpil wi nan ou bebe. M te di w sa deja? Ou tande timoun, sa vle di. M renmen sa anpil nan li menm. Dèfwa m konn ap panse. Lè l fè m yon bagay, m panse ti bagay sa yo. Paske lè w gade w wè, nan yon relasyon kòmsi depi w ap panse avèk yon moun ou ansanm avè l, tout sa w panse se mal sèlman. Pandan w ap panse mal la, ou pa panse de seri de bagay, de byen, de bèl moman nou panse. Ou mèt, m pa di w kite non, men ou mèt aranje w paske pandan w ap panse mal kòmsi pandan w nan kont a moun nan gen yon vizyon, yon bon bagay, menm ke se lè Te mèt te nan sèks, te mèt te nan lanmou, te mèt kòmsi yon bagay moun nan, w ap jwenn yon bagay, yon bon moman ke nou te pase ansanm pandan w ap panse mal la epi w ap panse ansanm avèk sa ki pral fè w sonje moun sa, ki pral fè sa w al mande l padon, w al mande l cheri eskiz, sesi sela pou sa m te fè w la, oubyen ou pran pòz ou ekri l, ou twonpe, ou pran pòz ou twonpe, ou konprann? Se konsa. Ebyen timoun se te konsa nou te rankontre pou la premye fwa, se konsa nou t ap panse, nou t ap imajine. E ou menm, lè w te rankontre avè m pou la premye fwa, lè w te rankontre, ou pa t kannik parèt ou bo m? E pa lè m sou kabann nan, lè w te annik parèt, ou pa t kannik parèt ou bo m? Annik bo m? Li pa menm bo m non. Bonswa, bonswa, m di bonswa mesye. Sa k te pi bèl nan story an timoun se lè l parèt la, li di bonswa mesye Frankel. Oh li di mwen bonswa, li ta annik pran m li bo m, li tonbe bo m bay so. M ret la nan machin nan, m ap gade l epi kè m ap kase. Kè m ap kase, m di ki moun li ye? Èske se si? M poze yon ta de kesyon. Timoun nou konnen, n konn bagay yo, m pa bezwen pale. So yeah, se la n ap mete fen nan videyo a. Si w te renmen ti videyo sa, pa bliye like, pataje videyo a, epi di m ki jan de videyo w ta renmen konnen e kisa w ta renmen konnen. E n ap vini a yon lòt videyo kote ke pou nou pale w kote ke n ap travay menm kote, nou leve nan menm lè, nou fè menm travay, e pou nou eksplike w plis ke sa ou te vle konnen. Atis Tatoune love nou anpil, so bye!